Li kontakte Mendel tou. Li kontakte tout masisi ayisyen yo men li pa bezwen ayisyen. Quelle fréquencité! Rezon k fè m te kontakte Mendel tou, like m te bliye di w sa. M te kontakte Mendel tou because m wè li gen anpil potansyèl, ni ou menm ni Mendel like m wè nou gen anpil Mendel pa reponn li. potansyèl, nou se de jan adilt ki gen deja bokou d'eksperyans sou rezo a, sou entènèt lan. Like m te kontakte l tou. M te di l, m te ekri l, m te di l ke m vle pou l manage mwen. Like m pa konnen si l te wè vrèman a kiyès ke l t ap pale a, men li li mesaj mwen yo, li pa janm reponn. Epi m di konsa, a, ban m eseye. Se sa fè m te pè tèks ou, m di, a, ban m tèks Uncle Kendji tou, epi m ap wè kòman sa ap pase. Ou konprann? E pase a Tande zen, wi. la m pa. Tande zen. Ok, vwala, donk, sa ke m t ap di avan m ale a la. Like, mwen gen pwojè rantre Sendomeng la. Et le plus vite possible car ma situation là est vraiment mauvaise en ce moment. E pase Ayiti la m pa ka sòti, m pa ka fè anyen pou konnen. Ayisyen ce sont des malades mentales ke yo ye like. Tande. M sipoze trè timid Ayiti tou, m pap kapab rete pou m al lekòl isit la paske al lekòl isit la la se jeter à l'eau tout sa ke m te fè yo. Like m gen pou m rantre. Lòt bò a le plus vite que possible dès ke m jwenn okazyon. So dès ke tout bagay mwen fin regle, m ap monte. Paske m pa Lè m wè moun yo ap kouri dèyè Ti Maron, m pa janm di anyen, m kalme, men il en fait trop à la fin. Pou m kapab reyalize sa m gen pou m fè.